Mwen vle mande yo kote yo te ye ki fè Fò Libète pa t gen kouran. Depi m monte prezidan, se yon sèl bagay politisyen genyen, prezidan an di l t ap met kouran Fòlibète ak Wanament, li bay manti li pa bay. De je kontre. Lè m pran nouvèl ke yo chwazi m kòm kandida, mwen te di moun nan ke si w gen kondisyon ak yon gwoup moun oubyen ak yon moun, di yo m p ap ka vin sèvi yo. E m konnen m te di yo sa, e mesye m ap di nou jodi a devan kamera a, gade m byen pou m wè si m ka ret avè nou, m p ap ka vin sèvi nou. Mwen vin sèvi moun sa yo k devan m nan la. Les oubliés de la République, moun depi nou fin tiye Desalin yo. Nou tiye prezidan, nou asasine prezidan, nou egzile prezidan, nou anprizone prezidan. Men pa bliye gon dènye prezidan ki kwoke nan gòj nou mesye. Depi 17 oktòb 1806, se menm sistèm nan k la. Li pa janm chanje. Se li k la. Se li jodi a k la. E m pwofite voye nouvèl bay nèg yo. Jodi a, kote m te ye Otoudinò, m sonje m sot travay lè m pran nouvèl ke yo chwazi m kòm kandida. Mwen te di moun nan ke si w gen kondisyon ak yon gwoup moun oubyen ak yon moun, di yo m p ap ka vin sèvi yo. E m konnen l te di yo sa. E mesye, m ap di nou jodi a devan kamera a, gade m byen pou n wè si m ka ret avè nou. M p ap ka vin sèvi nou. Gade m byen pou n wè. M p ap janm ka vin sèvi nou. Mwen vin sèvi moun sa yo k devan m nan la. Les oubliés de la République. Moun depi nou fin tiye Desalin yo. Nou tiye prezidan, nou asasine prezidan. Nou egzile prezidan, nou anprizone prezidan, men pa bliye gon dènye prezidan ki kwoke nan gòj nou mesye. Nou pap ka tiye sa, nou pap ka asasine sa, nou pap ka anprizone sa, nou pap ka egzile sa. Li kwoke nan gòj nou. E m vin di nou jodi a, prezidan sa a tou pa vini pou pèsekite pèsonn. Li vini pou di nou ke bagay la pa ka kontinye konsa ankò. Li vin di nou ke peyi a pa ka ap depanse 20 milyon dola pa mwa epi pou se sèl Pòtoprens ki gen 4 èdtan kouran pa jou. Se sa l vin di nou. On sèl pwoblèm ou genyen. Tande mesye, ban m pale avè nou. Bon m te di ti rès la e pou pèp la. Bon kounye a se on ti rès manda k deranje nou. Sa nou gen ak ti rès manda la? On ti rès manda. Se on ti rès manda. Bon ban m di nou. Poukisa nou pa t pè katran epi nou pè ti ane a konsa? Hein? On ti rès manda. Se sa k deranje nou mesye. Mesye fò n pa bliye. M ap pale avèk nou oligak kòwonpi nan peyi sa. Sonje nan kanpay mwen sa m te di, mwen te di au commencement était la parole, la parole était avec Dieu et la parole était Dieu. Jodi a, m deside pou m kòmanse pale ak pèp mwen ankò paske se yo ki te ban m pouvwa. M gon grenn bòs, men l kanpe devan m nan, pèp ayisyen an. Si w menm Ou ta gen lide pou vin bòs pa m, al mete w nan mitan pèp la. Ou p ap ka bòs mwen paske prezidan sa a jodi a koke nan gòj ou a, li pa gen bòs, li gen yon grenn bòs pèp ayisyen. Mwen di nou jodi a, sistèm peze souse sa a ke n konstwi a, se sistèm sa a, se li menm ki kenbe peyi a nan enstabilite politik, nan enstabilite ekonomik, avèk yon enstabilite sosyal kwonik. E enstabilite sa yo, sa vle di tibilans nou wè yo, se yo ki bay mizè, povrete, se yo menm ki bay ensekirite, kidnaping, se yo menm ki bay, e fò m di nou sa, sa yo sèvi tou wi, pou yo fè tout sa y ap fè a. Se yo menm ki bay rate atifisyèl gaz, rate atifisyèl dola. Sou zafè gaz la mesye, ban m fè yon ti pale ak nou. Poukisa n fache konsa? Bagay la nan men nou, sonje, sonje lè w te rele m nan telefòn. M deside pale avè w maten an. Oligak kowonpi sa a k ap tande m, k ap gade m la. Lè w te rele m nan telefòn, ou di m konsa, gen 50 an prezidan depi bagay la ap fèt konsa. M di w gen 50 an depi w ap vòlè jodi a bagay la pa ka kontinye fèt konsa. Ou sonje? Ou sonje? Se sa m te reponn ou. Ou te tèlman pè! Ou te tèlman pè! Lè m fin reponn ou konsa, ou fè plizyè ti mwa ou pa vin nan. Mwen menm m fenk monte prezidan, gon nèg ki vin di m bon monchè, nan 100 premye jou yo gon 10 milyon dola, m di misye poze. Tande, tande, ouvè zòrèy nou. Apre 2 zan, m resevwa yon gwo towo ankò. Li di m, prezidan, apa w pa janm di anyen sou afè 4G a. M di misye, sa k 4G a? Manti. M on jan ap pase li, m di sa k 4G a? Kounye a, li di m 4G se katriyèm jenerasyon. M di, an se vre? Oke. Monchè, se 70 milyon dola yo ofri pou li. 4G k te 10 milyon an wi. An 2017, li 10 milyon. An 2019, li 70 milyon. M di bon, 4G sa a, fò m chèche marenn li ak parenn li papa. 10, 70. Pandan peyi a ap pran dife, gon gwo towo, gwo towo m te bay gwo djòb wi. Li vin di m 4G a prezidan 150 milyon. M di oh! M di e fout, gade yon 4G k vin pou nou papa. 10 milyon, 70 milyon, 150 milyon. M poze pi rèd, gade, m chita sou 4G a la. M poko di anyen toujou. Gon towo k di konsa, bon, nou konn sa k pase, afè 4G sa pou l regle, an nou envesti yon kòb nan tranzisyon. Lè nou wè m ap pale avè yo a, m konn de ki m ap pale. Nèg yo pouse yon lajan nan Pòtoprens la ba w. Peyi a bloke, tande. Dife limen! Epi gen youn ki rele m nan telefòn, li di m, Prezidan, jan bagay la ye la a, w ap, èske w ap kite tout peyi a boule nèt? Oubyen prezidan, fò w ale wi prezidan. M di misye, ban m di w byen. M di misye, w konn, m di misye, w konn kilè m prale? Li di m, kilè prezidan? M di misye, 7 fevriye 2022. Misye di, o! 4G a. Wout ak enèji, se 2 premye eleman sa yo ki kreye devlopman. Se pou sa, Leta ayisyen atravè ministè travo piblik te deside konstwi wout Kafou Jòf rive Ansafolè jis pou l leve figi zòn sa yo ke anpil gouvènman pase yo te bliye. Sou enfliyans kèk lidè opozisyon nan Latibonit, yon ekip endividi malfra rive mete dife nan kamyon bwouy ki se kamyon ki pou fè enprenyasyon, sa vle di kamyon ki vide lwil asfalt avan menm yo depoze asfalt sou wout yo. Pou kounya, chantye a oblije kanpe. Mesye dam opozisyon, ki pwoblèm nou gen avèk moun Kafou Jòf, Gwo Mòn, Basen Ble, Chansòl, moun Pòdepè rive Ansafolè? Yo pa merite wout? Yo pa merite devlopman? Epi nou di n ap batay pou pèp. Dechouke, kraze, boule tout sa ki nan avantaj pèp la. Se sa ki batay opozisyon pou pèp la? Antouka, humm. Pandan lajistis ap chache epi mare lotè zak malveyan sa, nou menm pèp la, kale!